Sa k ap fèt? Welcome back to Naty TV. Mwen nan lari kounya, jodi an se jou pou m al pran citizenship test mwen an. Mwen konn tout leson yo. Se 100 questions, 100 kesyon pou etidye. Epi y ap chwazi 10 kesyon ladan yo pou yo poze w. Nan 10 kesyon sa ou bezwen sèlman reponn 6 pou pase. Si w reponn 6, tout 6 lan bon, yo p ap menm fin reponn ou tout 10 kesyon an. Yo p ap menm fin poze w tout 10 kesyon an koz y ap deja wè w konn leson yo. So, mwen konnen yo. Mwen etidye tout 100 questions yo, mwen konnen yo. Men m se yon moun lè m rive kote an, m gen dwa kite strès anvayi m, vin pè bagay sa yo, epi lè yo poze m kesyon yo, m just bliye yo. Mwen se yon moun konsa. So, wish me luck. Ann ale ansanm avè m, m ap mennen nou ansanm avè m, m p ap ka antre anndan avè nou, of course, but lè m soti, m ap fè nou konnen si m pase tès lan, si nou pa wè m, konnen m pa pase. But wish me luck, ok? Wish me luck. M ap fè nou konnen kòman sa te ale, si l te fasil, si l te difisil, ki kesyon yo poze m, èske yo te poze m tout 10 kesyon an, oubyen èske yo te wè m konnen l depi sou sizyèm kesyon, sizyèm kesyon yo te bay vag, so, ann ale. Ok guys, kòm nou ka wè, m gentan fin pran tès lan. M te di si nou pa wè m back, konnen m pa pase, but Bondye toujou avè m, li pa kite m wont. M pase tès lan, ok. M pase tès lan now, m just gen pou m tann pou yo voye lèt lan ban mwen nan mail lan, pou yo di m kilè pou m vin nan seremoni an. Yeah, so, m ap di yon gran mèsi. Non, m poko fini. Li pa t difisil. Jan m te panse an, jan m t ap tiye tèt mwen an, li pa t difisil konsa. Sonje m te di nou y ap poze m 10 kesyon, yo sèlman poze m 6. Pandan y ap poze m, m ap konte sou dwèt mwen. So, kou yo rive sou sizyèm kesyon an, yo stop. Sa vle di yo gentan wè m konn leson an. Apre sa, sa yo fè m li an, li pa t anyen kòmsi m pa ka li. Sa yo fè m ekri an, li pa t anyen m pa t ka ekri. So, m pase tès la, ok? M pa etidye pou granmesi. Bondye pa kite m wont tou, so, yeah. That's it. 6 kesyon yo poze m yo, 6 ti kesyon. Lè yo poze m yo, nan tèt mwen m di, really? M te expect pou l te pi di ke sa. But li pa t difisil pase sa, ok? M pa bezwen di nou one by one ki kesyon yo te poze, koz menm si w ale, lè w ale, yo poze moun diferan kesyon, so li pa enpòtan, ok? Yeah, that's it, guys. Now, m pral sòti. M pral rele manmi, papi, epi tout fanmi ki enpòtan avè m yo pou m di yo mwen pase. Ok, m pa t ap etidye pou granmesi. M pa t ap etidye pou granmesi. Epi, mwen vle di mèsi avèk tout moun ki te swete m good luck yo, ki te di m bòn chans yo. Managers mwen yo, coworkers mwen yo nan travay lan, tout moun sa yo ki te pran tan yo, ki te panse avè m jou sa, ki te text mwen good luck. And then, thank you, like, mari m, li te toujou gen konfyans nan mwen. Tout lè m ap worry, m ap di dem, dem, m ap shake, m ap shake. Li like, honey, w ap pase tès la, ok? Relax. Tout yè swa m ap tiye tèt mwen, m ap etidye. 1 è di maten, m ap etidye. Maten an, kòm nan machin nan, m ap etidye, li di, honey, relax. W ap pase tès la, ok? M gen faith in you, w ap pase tès la. So, thank you, honey. Thank you, thank you, thank you, my friends. Tout moun nèt ki te pran tan yo pou yo te swete m good luck. Mèsi, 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 mèsi. So, m ap kanpe videyo an la, li p ap twò long. Mwen just te bezwen pataje ti moman sa ansanm avè nou. E anvan m ale tou, m ap sonje pou m di mèsi avèk tout nouvo abòne mwen yo. Tout moun ki pran tan yo pou yo abòne avèk chanèl lan. Ou menm tou ki ap gade videyo an ki poko abòne, m ap mande w pou w peze bouton abòne an. Epi pa bliye pou like and share. Epi pa bliye peze ti klòch lan, chak pou m poste yon videyo, YouTube ap voye notifikasyon ba ou, w ap ka al gade yo. So, bye guys!